Wè, nan konsèp ke yo te ye a, yo pa konprann. Mwen menm ou konnen fò w gen glas. Men, misye sipoze arete mesye, pa gen pale anpil. Misye sipoze arete. Misye sipoze arete. Mwen mete w alèz. Se misye m sot ye, se yo pasaje pini avè sa, ou m ta m ta chèche. Men sosis se mwen k achte. Kilè w antre anndan? Devan m yo debake, m pa gen pwoblèm non. Debake devan pa vle di yo pa ekspire pou sa. Yo wè si yo te bon nèg yo t ap pran yo, yo pa t ap kite w pase avèk yo. E paske yo konnen yo pa bon ki fè yo kite w kite w sa. Jan ke n ap gade la, sa se òldòg ekspire. Òldòg ekspire ke yon Ayisyen sot achte anndan an. Gade, gade jan òldòg la ye. Pakèt bagay pouri ke Ayisyen yo sot pran vini. La yo kenbe sou Wanament la. Pa gen bèy menm isi. Pa gen pwoblèm mwen menm, se depi nou di m yon bagay, se chèf ki fè bagay. Tout sa k ap antre la, kontwole tou. Ay gen nèg k al achte bagay anndan, moun achte bagay. Non, mwen ka menm sa kòm y ap vole. Mwen pa bon, mwen se chèf k ap fè. Men se mwen menm ki mwen. Yo mwen yo se paske yo yo. Sa yo se pwodui k pral boule.